Salut, salut zanmi m yo, kijan nou ye? Mwen espere ke nou trè byen, mwen menm mwen trè byen gras a Dye. Se yon reyèl plèzi pou nou ansanm jodi a ankò nan yon nouvo videyo. Videyo jodi a se kijan mwen fè ti makiyaj sa, yon ti mekòp byen fasil ke tout moun ka fè. Ann ale, ann al gade videyo a ansanm avè m. Ou menm ki poko enskri nan chanèl la, m ap mande w pou fè sa kounya, tanpri tanpri. Ok, ann ale pou videyo a. Nou pral kòmanse. Mwen vini a sousi m tou fèt, sof ke mwen pral fè rès yo ansanm avè nou, ki se do zye mwen, idrate vizaj mwen, pase baz, tout bagay. La mwen pase yon baz ki klè anpil, yon fason pou m kite do zye m blan, byen blan, paske w konnen lè li byen blan, nenpòt koulè ke m mete ladan, koulè a ap parèt vif, ok. Se menm jan avèk yon mi ou pentire an blan, nenpòt koulè penti ou mete sou blan sa, koulè penti lan ap parèt bèl. Se konsa m fè pou do zye m. La mwen mete yon koulè ble, mwen mete yon ti poud, yon ti poud ble. La mwen montre nou kote ke m ap pase yon koulè mov nan mitan. Paske se de koulè sa yo m te vle fè l, ok. Ou sipoze byen espoume li, byen espoume l pou l fè yon sèl, pou tout fè yon sèl. Se pa annik pran yon koulè depoze sou do zye, ou sipoze fè yo fè yon sèl. Sa se kote mwen pral fè delinyadòl, sa se yon bagay an jèl ki nan men m pou m fè delinyadòl. E pa tout moun ki renmen l, mwen menm tou m pa t renmen l, sa k fè m pa t renmen l paske m potko konn kijan pou m fè l, men imedyatman m konn kijan pou m fè l, m vin renmen l anpil, sa ke m ap fè a la. La se kote m ap pase sa pou m netwaye figi m, paske ou konnen gen poud ki te tonbe sou vizaj mwen. Anvan ke m pase baz la, m sipoze netwaye l, retire tout. La m ap netwaye anba delinyadòl la m te fè a. E m ap di nou mèsi, si nou ka rive jis la nan videyo a, mèsi pou pasyans nou. Ou menm ki poko enskri, pwofite fè sa. Sa se kote m ap pase krèm pou m idrate vizaj mwen. Anvan w fè makiyaj, ou sipoze idrate. Sa se primer, mwen pral pase primer. Li bon lè w pase primer anvan ke w mete baz la nan vizaj ou. Li fè makiyaj ou an dire plis tan. Ou konprann, li fè l dire plis tan nan vizaj ou. Sa se kote m ap pase primer mwen. Lè w fin pase primer lan, kite l fè yon ti tan pou l sèch nan vizaj ou. Sa se kote m ap pase baz la. Kounye a m ap pase korektivo anba do zye m. Paske sa se pati ki sipoze parèt nan vizaj ou. Ki sipoze parèt pi klè, se sa fè m mete yon ti kouch, yon ti kouch e korektivo pou l ka parèt pi klè. Pati sa yo sipoze parèt pi klè nan vizaj ou. Sa se kote m ap pase yon korektivo ki pi fonse. Sa, pati sa yo sipoze parèt yon ti jan pi fonse nan vizaj ou. Pati nou wè m pase korektivo ki pi fonse a. Mwen espoume li, espoume, espumando, espumando, espumando. Sa se kote m ap pase poud banann, ki se poud banann. Poukisa m pase poud banann? Mwen pase poud banann, nou konn lè gen de makiyaj ou fè, figi w plise, bagay yo parèt plise, men lè w pase poud la, l pa plise. Sa se kote m ap pase do, m ap mete, e pa pase m t ap di non timoun eskize. Sa se kote m ap mete fo plim zye mwen, gen moun ki pa renmen l. Sa pa yon pwoblèm si w pa renmen l. Ou gen dwa fè ti makiyaj ou san w pa mete l, ok? Li pa yon obligasyon. Sa se kote m ap kole li, mwen fin kole l, mwen pase maskara de cílios. Sa se kote m ap etire poud la. Lè w mete poud la, kite l fè yon ti tan, o maksimòm yon 10 minit, o maksimòm. Sa se kote m ap pase yon poud ki pi fonse, sa se pati mwen di nou ki sipoze pi fonse yo. Pou sere l, yon fason pou vizaj mwen pa plise, pou pa fè ti pli, ti mak, ditou, ditou. Sa se kote m ap pase blòch, sipoze pase ti koulè wouj sa a bò figi w. Apre sa, m pral mete iluminador. Ouououy! Bagay m pi renmen nan makiyaj la, timoun. La ou ilimine, ou klere, klere. Ok. Sa se kote m ap bwose li pou l parèt bèl. Ok timoun! Epi si w renmen videyo a, m ap mande w pou like li, kòmante, pataje, enskri nan chanèl la pou plis ankourajman, pou plis ankourajman. Men, si w pa enskri, sa p ap dekouraje m non plis. Paske sa m ap fè a, mwen gen yon lanmou pou li, mwen renmen l. E se pa yon bagay mwen fèk renmen, mwen renmen l lontan, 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 lontan. Ok timoun! M ap toujou la pou m pote anpil bèl videyo pou nou, anpil bagay pou nou. Sa se kote m ap pase fa. Gade byen jan m ap pase fa nan bouch mwen. E pa annik depoze fa non, fò gon jan w pase l pou tèt bouch ou parèt kanpe. Ok. M ap mande nou enskri nan chanèl la pou nou ka pa pèdi rès videyo yo. Paske sa se yon videyo konplè ke m fè. La m ap melanje, m ap melanje fa a. M ap melanje l pou m ka jwenn ton ke m vle a. E sa se yon videyo konplè ke m fè, m montre nou tout nan yon sèl videyo. Men, mwen gen pou m fè yo tout separe, pou m fè chak separe. Mwen fè sousi an deja, mwen gen pou m pote do zye an separe, pou m pote kòman pou nou fè delinyadò la, kòman pou nou mete plim zye, yon fason k ap fasil pou moun k ap aprann yo. Sa se kote m ap fikse makiyaj mwen an. Ou sipoze gen spray sa pou fikse makiyaj ou. Depi w fin flite spray sa, makiyaj lan vin pi bèl. La m mete yon ti sonbla blan akote zye m, mwen renmen l. Mwen mete l, men si w pa renmen l, li pa yon obligasyon non plis. Sa se rezilta makiyaj mwen an timoun. Si nou renmen l, like, kòmante, enskri nan chanèl la. Ok, nou p ap regrèt sa. Men rezilta. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt videyo.